Yow, sa kap fèt fan e abòne Kami Verite yo? Nan videyo sa mwen pote enfòmasyon sa yo pou nou, ki se pèsiy moun ap fè sou kò yo. An reyalite, chak pèsiy yon moun fè sou kò l, li gen yon siyifikasyon, li gen sa l vle di. Ann al gade e tande ansanm avè m kisa chak pèsiy yon moun fè sou kò l vle di, kisa l siyifi. One, two, three, four. Zanno nan sousi. Se yon pèsiy ki te ra nan tan pase yo, paske moun pa t konn pèse sousi yo. Se yon fason pou m di w se yon nouvo stil e ki vrèman alamòd nan moman sa a. Ki kote l sòti? Li vin parèt se atis pent yo ki pote pèsiy sa a. 1, Se pou yo di sosyete a mwen hors de ou. Mwen pa ba w regle anyen pou mwen. Tankou yon fanm ki pa bezwen gason, se fi parèy li l renmen. Tankou yon gason ki pa renmen fanm, se gason parèy li l renmen. Sa pa di anyen si w ap pale de li. Se sa k fè l mete siy sa a nan sousi l pou l di w li pa kyè de sa w ap di de li. Dezyèmman, gen moun ki mete l tou, se jis bote y ap chèche. Se pa lòt pèsepsyon yo genyen. Zanno nan zòrèy. Depi nan ansyen tan yo, moun te toujou konn itilize zanno nan zòrèy yo. Men, gason pa t konn mete l. Gason vin mete l se pandan mond lan vin ap evolye epi gwo atis yo vin kopye sou maren yo ki kòmanse fè l, rezon an se chak maren an fè yon siksè epi li pèse zòrèy li, li mete yon zanno, swa an lò ou an dyaman. Men an reyalite, zanno nan zòrèy pa gen twò gwo sinifikasyon. Sinon yo mete l pou bote, pou fè kò yo bèl. N ap vanse toujou. Zanno nan nen. Pèsiy sa se dezyèm pèsiy ou jwenn plis moun itilize aprè zanno nan zòrèy. Li gen plizyè sinifikasyon. 1, Ou ka wè etranje a pote l se paske li leve li pa jwenn papa l epi l pote l an siy l ap chache papa l. Papa l abandone l, papa l rejte l, epi l pote l konsa. Men w ap jwenn se nan bò dwat nen an l ap pote l. Dezyèmman, se nan tan lontan moun te konn pote l pou ran sosyal yo, tankou moun ki gen anpil lajan, ou sòti nan gran fanmi. Jiskaprezan, gen moun ki pote l pou sa. Gen peyi aktyèlman chak moun nan pran yon grad swa nan lame ou nan travay li, li mete yon zanno nan nen l. Men atansyon, yo chwazi bò pou yo mete l. Se bò ki fè yo plezi a, se la yo mete l. Katriyèmman, nan peyi End, lè fi a pote zanno nan nen l, li senbolize respè pou jou maryaj li. Jou maryaj pou medam End yo vle di anpil bagay pou yo. N ap kontinye, zanno nan lang. Nan ansyen tan yo, moun mete zanno nan lang yo, se te yon mwayen pou yo te kominike avèk dye yo pi fasil. Se yon pèsiy espirityèl e answit majik. Men, pa bliye nan epòk sa yo, se pa tout moun ki te gen yon seri aksè. Se sa k fè, se moun ki te gen plis lajan, plis renome ki te kapab pèse lang yo. Pou lemoman, zanno nan lang gen yon lòt sinifikasyon, ki vle di w ap chèche, e nenpòt sa k vini, ou p ap refize l. E moun ki konnen, depi ou pèse lang ou epi ou nan menm andwa avè l, l ap fè w de òf. E nenpòt òf wi souple. Ou menm tou, ou p ap refize l paske se sa w ap chèche. Gen kote w rive, w ap jwenn anpil òf wi mesyedam. Dezyèmman, zanno nan lang vle di kriyèl tou. Ki vle di, ou ka fè tout bagay paske nan pèse lang gen gwo doulè. Ki vle di, si m pa pè doulè sa yo, ou twò piti pou m pa kwaze avè w. Li vle di tou, detèminasyon. Depi m detèmine pou m fè yon bagay, m ap fè l. Li vle di tou, rijidite, très dur. Pa gen anyen k ap fè m tounen sou desizyon m. Si w annafè avè m, ou mèt konnen w annafè avèk Satan ledyab. N ap kontinye, zanno nan po bouch. Lontan li te gen yon sans ki menm ak zanno nan nen an, kote ran w nan sosyete a, pouvwa w, kapasite ekonomik ou ka fè w pèse po bouch ou. Men, pou tan n ap viv la a, li gen de sans. 1, Lè yon moun pèse po bouch li, li vle di w li se yon espesyalis nan souse. Depi w fè fas avè m, m ap byen souse w e w p ap regrèt. Se sa k fè majorite masisi, majorite madivin fè l tou. Lè yo fè l, se pa san rezon yo fè l. Dezyèmman, li vle di detèmine tou. E li di tèt li, nenpòt sa m vle m ap fè. Si l di l ap touye w, li mèt mouri l ap touye w. Si w ka jete w frè m, jete w. N ap vanse! Zanno nan tete. Yon moun ki mete zanno nan tete l, se yon moun ki vle di w li apatyen avèk sèks. Li pasyone de sèks. Anplis, li pa refize kèlkeswa tòlpin ki parèt devan l. Epi li pa gen okenn pwoblèm depi li wè w pou l prezante w sa. E ni l pa nan bese triye. Se yon moun ki konsidere fè bagay kòm vil. Fòk mwen di w, se nan kontinan ewopeyen an ou jwenn plis moun sa yo. N ap kontinye toujou. Zanno nan lonbrit. Lè fi a mete zanno nan lonbrit li, li vle di, 1 Sousi lavi a pa vle di anyen pou li. Echèk nan lanmou pa vle di anyen pou li. Pale de li, se si w vle. Pa pale de li tou, se si w vle. Fi a konn fin pran yon echèk nan yon relasyon, epi l tou pèse lonbrit li yon fwa pou l di sa yo li kite yo dèyè. Se sa k fè, lè fi a pèse lonbrit li, li mete ti bout rad pou w wè l. Li gen zanno nan lonbrit li. Se pou l di ou, ou mèt pale de mwen, se wòch w ap voye nan lanmè. Dezyèmman, gen moun ki fè l, se pa paske li nan fè bagay non. Sa konn rive se yon moun ki pè relasyon oubyen pè fè bagay. Se yon fason pou l montre w sa. Ou ka al fè bagay ak yon moun ki pèse lonbrit li, epi w jwenn li vyèj. Pèsin sa a vle di tou, li poko jwi lanmou l. Se sa k fè tou, gen yon siy yon moun fè sou kò l, si w pa konnen, pa kouri jije l. M ap pwofite di w sensèman, tout sa w fè ak kò w, li gen yon siyifikasyon. An reyalite, m pa vin di w men kisa pou w fè ak kò w, men kisa pou w pa fè. Paske kò w se pou ou, ou lib pou fè sa w vle avè l. Men m ap di w, avan w fè yon bagay sou kò w, chèche konnen kisa l vle di. E m ap fini pou m remèsye w paske w chwazi gade videyo sa a ki pote enfòmasyon sa yo pou ou. Si w potko abòne, pa kite videyo a san w pa fè sa. Like videyo pou montre m ke w renmen l. Pataje videyo a pou pèmèt plis moun wè l. E klike sou ti klòch la pou pa rate okenn nan enfòmasyon ke n ap lage yo. M ap pèsiste pou m di w klike sou ti klòch la pou pa rate okenn nan enfòmasyon ke n ap lage yo. Mèsi.